Bonjou e bonswa, kòman nou ye? Sa pral depann nan lè ke ou pral gade videyo a. Se toujou zanmi paw la Mackendy Info 415. Jodi a la m antre lakay ou avèk yon trè bèl videyo. E se youn nan videyo m konnen k ap enterese nou anpil. Ok. Donk, depi nan kòmansman videyo a tou, nou deja wè de kiyès m vin pale. Jodi a la m vin pale nou de Chalen Bato ki gen yon mizik k ap kraze entènèt la, mezanmi, se yon bagay tèt chaje. E fanatik yo pa sispann enjoy mizik la paske mizik la vrèman bèl. E a chak pwogram Chalen Bato al jwe, fanatik yo prèske pa vle kite Chalen chante paske se yo menm yo ta renmen ki pou chante. Donk, mizik la vrèman rive sou fanatik yo, se yon bagay tèt chaje. Donk, nou pral swiv ansanm avè m kòman Chalen Bato t ap pèfòme e kòman fanatik yo vle pran inisyativ la an men jis pou yo pèfòme pou pwòp tèt pa yo a. Mezanmi, se yon bagay tèt chaje. Donk, nou p ap pale plis ke sa, n ap kite ou menm al viv pou wè kòman Chalen Bato t ap pèfòme nan yon pwogram e kòman ke fanatik yo te vle pèfòme nan plas Chalen Bato a. Donk, m ap kite w pou al viv pou wè kòman sa te ye. Ok fanatik yo, se jan ke nou sot viv li la, se konsa sa te ye pou Chalen Bato. Donk nou gade Chalen Bato prèske pa pèfòme, se fanatik yo ki chante pou li. Donk se bèl bagay, lè atis la gen yon pwodui k ap mache, donk fanatik yo konnen l, lè l rive nan pwogram nan, li prèske pa fè anpil efò paske se fanatik yo ki pwal chante pou li. Donk se yon bèl bagay e sa pwouve ke mizik la atiran e sa pwouve ke E sa pwouve ke mizik atis la soti a ke li gen valè e li rive sou fanatik yo. E se yon bèl bagay lè atis la rive nan yon pwogram li pa pèfòme se fanatik k ap pèfòme pou li sa pwouve l ke travay li fè a donk li rive sou fanatik yo e m vrèman kontan sa donk fason ke fanatik yo t ap onore mizik la ansanm avèk Chalen Bato donk sa vle di kèlke choz e sa bay Chalen Bato devouman tou pou l travay plis e pou l pote pi bèl mizik pou fanatik yo. Donk, n ap fè w konnen si w fèk pase sou chanèl sa ou sou platfòm Mackendy Info 400 ke se ke si w si toutfwa ke w fèk tonbe sou li n ap di w pa neglije kite yon abòne, yon like, yon kòmantè se yon fason pou w kapab gen tout notifikasyon ke nou pral lage yo. Pran ti klòch la mete l sou sa w wè ki gen 2 zòrèy la pou w kapab gen tout enfòmasyon de sa ke n ap lage e de sa atis yo ap pwodui tou nan HMI la. Donk, se konsa sa te ye e kite kòmantè fè konnen kòman ke live sa rive sou ou e kòman ke Chalen Bato pwouve nou ke li kapab nan HMI la. Donk, m ap raple w ankò, se toujou zanmi pa w la, Mackendy Info 400 ke n ap tounen pou yon pwochèn videyo ki pi bèl e ki pi resan. Kote ke w ap wè.